E katriyèm egzanp de konpliman ke m ap pataje ansanm avèk nou, li gen rapò ansanm avèk yon manman oubyen yon papa oubyen yon paran kèlkonk, kote ke yo konplimante l pou pitit li oubyen pou timoun sa ke l ap leve a. Ann pran egzanp konpliman an, Mwen felisite w pou pitit ou an. M renmen fason w leve l. E m t ap byen kontan pou sa mwen pral genyen yo menm jan ak pa w la. Nou tande egzanp, nou tande konpliman an? Mwen felisite w pou pitit ou an. M renmen fason w leve l. M t ap swete oubyen m t ap kontan pou pitit m pral gen an menm jan ak pa w la. Ou wè sa m di w? Sa vle di se yon timoun ki parèt kòm yon timoun ki egzanplè. Se yon timoun ki leve avèk paran. Se yon timoun ki swiv marche à suivre paran l. Kòm repons antanke paran, kisa nou konn di kote ke nou pral trè mal apresye konpliman sa, kisa nou konn di? Eh! Humm! Konnen w pa konnen tande madanm. E sèlman manje dòmi wi li pwòp. E nan goumen wi mwen ye avè l. Men antouka, kòm ou di, men e la pou ta la sè m, e la pou ta la frè m. Ki se efase, e kòm si m ta di w fè yon bèl pòtrè sou yon tablo avèk krè, epi w vin avèk yon chifon epi w pase w fè yon gwo trè ladan l. Moun te kòmanse felisite w, waw, gade yon bèl pòtrè ou fè. A, a, kòman w pa konnen, a, ke, de vye moso krè m jwenn la, m fè bagay, m pa t menm wè l bèl menm la. Kòm ou di. Moun nan, li wè ou gen yon timoun ki egzanplè, yon timoun ki tande paran l, yon timoun ki afektye, eksetera. Moun nan wè sa, li chwazi konplimante pitit ou an avè w an fonksyon de sa li wè a, e sa li wè a ki se yon bagay ki nòmal, ki reyèl. E timoun rete timoun, fò n klè sou sa. E, konnen w pa konnen, madanm, hey! E pa timoun ki tibilan la non. Anvan w achte yon paswa l gentan kase l wi. Mezanmi, m gon vye radyo la e pa de. Ah! E timoun li ye, fò w konn sa dabò. Kounye la, sa m vle fè w konprann nan pati sa, m ap adrese m avèk tout paran yo. Timoun rete timoun. E timoun pa retire mounite timoun nan. Paske timoun nan se yon moun e se grandi l ap grandi e au fur et à mesure l ap kapab atenn yon seri de nivo, sitou nan kesyon matirite. Nòmalman, se yon echèl li ye. Ou soti bebe, ou rale, ou kòmanse mache, ou pase timoun, lè w soti timoun, ou pase adolesan, jèn, adilt, vyeyar, eksetera. Se etap ke li ye. Pou sa moun nan konplimante w la, li konnen. E l konnen ke timoun pa janm pa dezòd, jan ke nou ta kapab di la, men se pa dezòd li dezòd, men se laj li. Se sa pou l fè nan moman sa. Tankou mwen menm, m pa ka konpòte m tankou timoun paske m konn tout sa pou m fè. Paske e granmoun nou ye, e laj k ap monte. Lè nou te timoun, se te paran nou ki te konn tape nou pou yon seri de bagay, e lè nou granmoun, se lavi a k ap tape nou pou yon seri de bagay, nou oblije pran kab granmoun nou. E timoun yo, yo sipoze gen moun ki pou voye je sou yo, e lè w voye je sou li, yon moun li wè sa, li idantifye sa, e l wè ke timoun sa se yon timoun modèl, yon timoun egzanplè, l ap nòmal pou yo kapab konplimante w pou pitit sa a oubyen pou timoun sa ke w ap leve a.